Ou renmen zen katye? Ki bò zen katye? Zen katye se pa m. Zen katye se pa w. Mesye wo, ou wè lavi? Sa k ta di sa? Sa k ta di yon jou ti Cholin t ap tonbe nan mawon? Ou wè sa Brezil fè m? Brezil fè m fè konbyen jou anndan chanm mwen ap grimèl wi. Sa l ye m pa ka met tèt mwen deyò. Mesye, se sa w di m te rankontre avèk Sisèt, m te mele wi. Ou kwè m t ap ka sipòte fawouch Sisèt yo? Hey! Erezman Brezil genyen jodi a la li gen avèk on pakèt gòl tou. Se sa k fè m ka met tèt mwen deyò. Sinon, m te fèk kòmanse nan kache. Ti Cholin, Ti Cholin, sa k te pase w konsa? Apa m fè on semèn ap chache w nan kat kwen mond lan m pa ka jwenn ou. Kote w te kache menm? Ou te kache anba kabann? M al lakay ou a m frape pòt la, pèsonn moun pa ouvri pou mwen. Sa w te genyen menm? Mwen menm panse vwayaje w vwayaje wi. M te tou panse w te tou pran avyon ansanm avèk Brezil w ale wi, paske m te panse ke l t ap tounen lakay li. Bon chans pou ou jodi a l bay kèk gòl. Se sa k fè w pran lari a la. Sinon, ou pa ta fouti sòti. Gade, ou wè malgre tou, ou pa gen inifòm Brezil ou sou ou. E m konnen dabitid ou pa janm konn etire l sou ou. Sa k te pase w menm? Ou te pè? M konprann ou wi. Ou p ap janm betize avè m ankò. Mwen menm kache, derespektan. E sandal mwen m pa t ka wè wi. An an! Sinon w t ap kontre avè m. M pa t pè. Paske m te konnen ekip mwen te gen pou l te genyen kanmenm. E ekip mwen t ap kalifye. Oh, sa w ap di konsa Sisèt? Antouka, m te felisite ekip ou a kanmenm wi, paske m wè Ajantin te fè yon kou fwa sa a. M felisite nou. Antouka Ti Cholin, ou fè bon de twa jou nan mawon. Sa w gen nan kò m tifi sa a? Te kwè m te di w e pa mawon m te mawon? Poukisa w pa priye pito pou nou toude al nan final? Kounye a m tande w ap pale Ti Cholin. Konsa m ta jwenn posiblite pou m al pyafe sou ou. Ou t ap reyisi konnen kiyès ki Ajantin nan. Kounye a m pa pè kikonk non. Si w vle, ou mèt degaje w kounye a pou w vin nan final ansanm avèk Ajantin. Ou t ap pilonnen Brezil. Ayayay mwen! Ou t ap resi wè sa. M t ap ri w vre Ti Cholin. Eh eh, gade Sisèt mesye, welele, kòmsi w panse w pral chanpyon sou mwen la? Mwen menm Cholin pou m ta wè Ajantin ap mennen sou Brezil nan yon final pou m pa ta mete kranpon m nan pye m pou m monte stad la pou m al jwe pou Brezil? Epi m t ap bay gòl wi, w ap betize? Te kwè e mwen k ta pral fè Brezil genyen? Pwèt kola Sisèt. Woy, men sa k te rete a, Ti Cholin fè gòl, woy, Ti Cholin fè gòl. Enhen, gade tenten mesye. An Ti Cholin, se gwo foutbolè w te ye sou mwen la, epi w pa t janm di m sa. M poko janm wè kote w choute yon boul non. Hey! Te kwè nan bouch ou pi fò. Nan pale w pi fò wi. Sisèt, ou konn yon bagay m t ap reflechi avanyè? M t ap reflechi, nou menm nou rete paske nou pa fanatik menm ekip, pafwa nou prèt pou pete batay. Epi nou fè gwo diskisyon, youn menm konn joure lòt poutèt sa. Poutan, lè w ap gade jwè yo ki sot jwe a, y ap bay akolad ansanm, genyen ki se bon patnè yo ye, yo jwe nan lòt ekip toujou ansanm, yo jwe nan klèb, epi nou menm n ap kraze tèt nou, youn ènmi a lòt, poukisa? Paske n se fanatik. Ou wè sa fè sans? Enben Cholin, ou konnen pafwa fanatik yo pran pi gwo risk pase jwè foutbòl la menm? Gen moun ki menm arive parye madanm yo wi, sou ekip k ap genyen oubyen sou ekip k ap pèdi wi. Ki sans ou wè sa fè? Sa ye Sisèt, bagay serye w di la? Kounye a m ta madanm yon moun, m ta konnen w parye m pou ekip foutbòl? Enben anvan match la fini ou t ap gentan pèdi m wi. Ou t ap pèdi m pou tout bon. Ou pa t ap janm jwenn mwen ankò. La frèt anpil Sisèt, ban m desann pi ba, ban m al chofe yon ti solèy. M ta bay fredi sa vin manje po m la, enben m pa renmen tèt mwen vre Sisèt. Ann ale, ann al pi ba pito, ann al bò kot kana yo. A machè Cholin, ou pa t menm te bezwen di m sa menm. Bon ou wè m te gentan ap deplase, mwen menm ta ret pran fredi sa la anlè a la. Bon men solèy pi ba pou m pa ta al chofe yon ti solèy. Men tout bò kot kana yo e solèy nèt wi. Ann ale, ann ale Cholin. Bò isit la bèl anpil wi Cholin, ou pa wè sa? Ou pa wè kijan gazon yo bèl? M pa konn si e paske se lak la ki la, men gazon yo byen vèt. Men pandansetan m ap di sa, yo di lak sa gen gwo bèt ladan l wi, yo di l gen kayiman, men l gen anpil pwason tou. Donk, men m pa t ap janm al plonje nan yon lak konsa m al benyen mwen menm. Mwen menm! Jan m pè bèt sa! Yo menm di m li konn manje moun. Kayiman wi, en en m pa ta pral ladan l. Oh! Mande Bondye padon. Mwen menm tou Cholin, pa gen anyen k t ap fè m al plonje tèt mwen nan yon lak konsa. Oh! Pou bèt al manje m? Non, non, ou pa t ap janm wè sa. N ap di mèsi anpil avèk tout fanatik nou yo ki te gade videyo sa. Si ou nouvo sou chèn nan, pa bliye, avan ou ale, abòne avèk chèn nan. Aktive ti klòch la pou w kapab resevwa chak videyo nou yo lè nou lage yo.